K ap gade live la, tou fè yon ti videyo, tou anrejistre sa m pral di a la. Tou anrejistre li, epi tou poste l tag mwen paske lè m fèt, tande wi, tande fanatik yo, tou mete l, tou anrejistre l pou n pa pèdi l. N ap salye tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se Zen Toupatou. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral pale w de Kolonèl. Nou konnen Kolonèl se yon atis anpil jèn ayisyen renmen. E tou gen anpil moun ki di misye se yon atis fou. Nou pral fè w viv Kolonèl nan yon live kote ke li t ap pale. Li vle yon bèl mesaj pou tout fanatik li yo. Nou ta renmen w swiv mesaj sa anpil anpil. Yo, mesaj la bèl. Bon, avan tou, n ap pran yon kout poz pou n montre w kijan pou w abòne. Apre sa, n ap tounen. Bon, jan nou te di w la, nou tounen aprè poz la, nou pral fè w viv videyo sa kote ke Kolonèl ap pale avèk fan li yo. Ann swiv. Pou m fini, m ap tou delete live la. M p ap poste repost li. So, m ap tou di nou sa. Wè fanatik, lontan, manman m, papa m, tande wi, byen story. Manman m, lè m fèt, manman m, papa m, pa t janm gen yon ti machin. Toujou nan taksi, m al lekòl, m al bagay. E pafwa a pye m bat wout mwen. Tande wi! Manman m, papa m, pa t janm gon ti machin ni pa t janm gon kay. Nan lwaye. Sèl mwen nan fanmi an ki te achte yon ti bekàn 16. M te achte yon ti bekàn 16. Ou konnen pye m long, bekàn nan pa bon pou mwen. M al kote yon feroni, m siye l, m fè soude l, m fè sèl lawo. Men lè m vin gen bekàn nan, lè m monte l, li fè m tankou yon ti komik. M wè bekàn nan plede ban m so, m fè yon moun kado l. Ou wè, depi lè m fèt, manman m, papa m pa t janm gen machin. Nan lwaye n te toujou ye. Ou tande? E mwen menm nan fanmi an ki t achte yon ti bekàn 16. Yo panse se manti m ap bay. M achte yon ti bekàn 16. M achte yon ti bekàn 16. Ou konnen pye m long, bekàn nan pa bon pou mwen, m oblije siye l. M al kote w fè, m al nan feroni, m mete, m fè yo soude l mwen. Lè m chita sou bekàn nan, bekàn nan pa bon mwen, m vin vann ti frè m nan. Shit! Sou bekàn nan, bekàn nan pa bon mwen, m vin vann ti frè m nan. Shit! M wè bekàn nan plede ban m so, m fè yon moun kado l. Ou wè? E devan Bondye, men Bondye ap tande m wi, e si manti m ap bay, e pou m disparèt, e pou tout sa m fè nan lavi m kont. N ap di w mèsi paske w te ret gad videyo sa de kòmansman jiska lafen e pa bliye ret abòne avèk chanèl la pou jwenn tout zen k ap tonbe yo.